Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè w ap tande videyo sa. E jodi a m pote yon ti videyo pou ou ki trè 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 enpòtan, kote m pral montre w kijan pou kapab tcheke ki kantite kòb ou genyen nan kont benefisyè ou genyen sou AFC. Sa vle di la, nou konnen chak moun ki la gen yon kont ke gen yon kòb ke yo peye pou nou. Gen yon kòb apa de kòb Empresa oubyen kote n ap travay la peye pou nou, gen yon lòt kòb yo konn ba nou, nou konn fè tramite pou li. Nou konnen prè avan, nou pa t kapab tcheke kòb sa. Prè avan nou te kapab tcheke kijan pou nou te kapab wè ki kantite kòb nou gen. Men avan, apre, yo te retire l. Men pou le moman kounye a, yo chanje sistèm lan. Ou kapab tcheke, ou kapab verifye ki kantite kòb ou genyen sou kont ou. Pou fè sa, w ap monte sou Google. W ap ekri AFC Consulta Sueldo. W ap klike sou premye link ou wè a. Ou klike sou li. L ap ouvè konsa. W ap monte avèk Clave Única. Kote ki make Clave Única, w ap klike sou li. Lè ou rive la, w ap mete RUT ou, w mete Clave Única ou, apre sa w fè kontinye. Mwen menm m ap mete pa m lan. Mwen te poze videyo a pou m te kapab mete pa m lan. E lè w fin mete Clave Única ou, mete RUT ou, mete Clave Única ou, paj la ap ouvri pou ou konsa. Lè paj la ouvè pou ou konsa, lè ou gade w ap wè moun sa gen 211 000 sou kont endividyèl li. Sa se kòb Empresa oubyen kote l ap travay la peye pou li a. E m pral montre w kijan pou kapab tcheke ki kantite kòb ou gen nan kont benefis ou gen, nan kont benefis ou a. Pou fè sa, w ap desann, w ap glise ekran an desann, w ap gade anba kote ki make certificado en línea. W ap klike sou li. Paj sa ap ouvri pou ou konsa. Epi w ap glise desann toujou. W ap glise desann, w ap glise desann. W ap glise desann, lè w rive la. W ap klike sou certificado de beneficio. Avan dènye a, ou kite l mache, paj la ap ouvri pou ou konsa. Lè l ouvri konsa, w ap mete men w sou ekran, ou voye l agoch, ou voye l agoch, ou voye l agoch. La, w ap gade, w wè moun sa genyen 1 502 000 peso e 141, 1 502 141 peso e sou kont e benefis li. Sa vle di la ti kòb sa, m panse gen anpil nan nou ki pral lage pye nou, anpil nan nou prale. M panse ti kòb sa byen fè nou byen nan wout. E m panse ou kapab fè yon screenshot pou met sou telefòn ou, oubyen ou kapab deskarga l, w ap gade anlè kote ki make deskarga la. Ou kapab deskarga l tou pou kapab mete sou telefòn ou avan w al fè tramite a. M panse moun ki pral kite, ki pral lage pye nou, ki pral fè bwa kale nan wout la, m panse ti kòb sa byen fè nou byen. E m pral montre nou yon lòt bagay tou. N ap fè yon ti soti, nou soti sou paj la. Lè n rive la, e n ap gade kote ki make Global Seguro de Cesantía a. Lè w klike sou li, m pral verifye yon lòt kòb ke gen moun ki te konnen ki te gen tramite a, ki t ap touche ti kòb sa a, men ki te kanpe. M pral montre w kijan pou tcheke pou kapab wè kòb ou gen ki rete a, e èske l pendiente oubyen èske anile. Ou klike sou Global Seguro de Cesantía. Lè w rive la, w ap wè paj sa ap ouvè konsa, w ap wè men kantite kòb moun sa t ap touche, men kantite mwa e men nan ki mwa yo te koupe l, èske kòb sa pendiente. Kounyè la ou kapab wè moun sa, kote ou wè ti triyang an wouj la, sa vle di kòb sa li sispandi, kòb sa, moun sa gen yon kòb ki pendiente. Sa vle di la li kapab fè yon nouvèl, yon lòt demann ankò pou l kapab benefisye kòb sa. Depi l gen yon bon finiquito, e li kapab fè yon lòt demann pou l kapab benefisye kòb sa. Sa vle di la moun sa an tou, pou premye, li gen yon kote l gen 211 000. Yon lòt kote l ankò, li gen 1 500 000. Sa vle di la moun sa, li gen yon ti kòb, li gen yon bon ti kòb sou kont li, m panse. E ak yon finiquito. Epi lòt kote ankò, li gen yon 351 000. M al verifye pou m wè. Yon 351 000. M sonje l genyen. Wi. Wè, li gen yon 351 000 e sispandi. Sa vle di la, moun sa, e ba yo bon nan men l. Depi l jwenn yon bon fini kite w, li kapab al fè tramite a pou l kapab benefisye ti kòb sa. E avan n ale, e m ap kite nou avèk yon konsèy. Se konsa m toujou fè l nan videyo pa m yo. M toujou ba l yon konsèy nan fen videyo a. Pou moun ki gen tramite, bon, pa menm bezwen gen tramite, pou tout moun, depi w ap viv Chili, depi ou gen yon telefòn w ap itilize, se trè trè enpòtan pou w kapab fè sa m pral montre w pou fè la. Pou fè sa, w ap ale sou, kisa l ye? Pou fè sa, w ap ale sou email ou. W ap ale sou email ou. Mwen menm, email pa m lan mande m kòd. Mete anprent mwen, email la ouvè. Pou kisa l ye? E yon moun k ap viv oubyen yon moun ki gen yon telefòn nan men w, se trè enpòtan pou chak jou pou w tcheke email ou. Chak jou ou leve oubyen avan w kouche, tcheke email ou. Al sou email ou, tcheke l. Gen moun ki pa kote yo ye a, yo pa gen bon entènèt, ou di mwens telefòn yo ap bay pwoblèm. Sa vle di la, a chak fwa ou monte sou email la, w ap mete men w sou ekran. Mete men w sou ekran pou w glise desann. W ap wè sa ap vire. Si l te gen yon mesaj ki te, omwens ki pa t monte oubyen ki te sispandi akoz de entènèt ou ki pa t twò bon, depi w glise men w sou ekran an, ou glise men w sou ekran an, si te gen yon mesaj, l ap parèt. W ap wè l. Dezyèm bagay, kisa se sou menm email la, w ap gade agoch, kote ki gen 3 ti pwen yo, ou klike sou li, epi ou glise men w desann, w ale sou spam. Spam se yon kote ke gen mesaj yo voye pou ou, pa resevwa l sou bwat resepsyon, se sou spam yo monte. Ou ale sou spam, ou klike sou li, depi ou te gen yon mesaj, w ap wè l, paske gen anpil moun ki pèdi yon pakèt bagay, e lè yo voye pou ou, ki yo pa wè l. Tandiske bagay la sou telefòn nan, men l sou spam, oubyen mesaj la pa monte. Gen moun tou ki gen plizyè email sou telefòn yo, yo pa konn kijan pou yo fè yonn nan email yo parèt oubyen pou yo itilize yon lòt email, pou yo verifye lòt email la. Pa egzanp, wè la, se sèl mesaj yon sèl email ki monte, tandiske m gen 3 email sou telefòn nan. Pou fè sa, w ap gade kote ou wè foto a, ou mete men w sou li epi w glise l desann. Yeah. Kounye a la bon pou w kapab fè sa, w ap mete men w sou e kote ou wè imaj la, kote ou wè imaj email ou gen an, ou glise l desann. Ou glise l desann, ou kapab wè la. Email sa m fenk kreye l, li pa kreye lontan. Ou kapab wè li gen 2 mesaj. Si m al sou spam, mesaj sa w wè li pa gen mesaj sou spam e email sila. M ap mete men m fè pou yon twazyèm, ou kapab wè yon lòt twazyèm email monte. Lè m al tcheke nan anlè, adwat, agoch nan 3 ti pwen yo. Lè m desann anba nan spam email sa, ou kapab wè l gen 11 mesaj spam sou li, ki pa twò enpòtan, m pa bezwen ouvè l. E gen moun ki gen plizyè email sou telefòn yo, pa konn kijan pou yo kapab itilize, kijan pou yo use email sa yo a, ki toujou nan difikilte lè yo voye mesaj sou lòt la, e yo pa janm wè l, yo pa janm konnen kijan pou yo fè mesaj la parèt. Se trè enpòtan. A chak fwa, nenpòt fwa ou monte sou email ou, toujou mete men w sou ekran an, glise l desann, pou si l gen yon mesaj ki pa t monte. E m panse, si toutfwa entènèt ou pa bon oubyen kote ou ye a, telefòn ou gen pwoblèm, m panse sa ka pase, enpeche mesaj monte sou email ou. Pou sa fèt, w ap mete men w sou ekran an, ou glise l desann, w ap wè l vire, si te gen yon mesaj ki te sispandi, men m panse mesaj la parèt. Epi toujou tcheke email ou avan w dòmi, lè w leve, tcheke email ou. Se trè trè enpòtan. M panse mesaj sa, m panse sa ap bon pou ou. Se trè enpòtan. M panse n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Si w pa kapab fè tcheke kijan, si w pa kapab wè kijan pou tcheke, si w pa kapab fè kijan pou wè ki kantite kòb ou genyen sou kont benefis ou, ou mèt kite yon kòmantè, kite yon kòmantè anba videyo a, m ap ede w, m ap ede w fè sa, oubyen mande yon moun ki kapab fè l pou kapab ede w, pou kapab tcheke, pou kapab wè ki kantite kòb ou genyen. avan ou lage. Se trè enpòtan. M ap tann ou nan kòmantè yo.